Amen, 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 amen. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Nou di Senyè a mèsi ankò pou yon lòt jounen de gras, yon jounen de benediksyon, yon jounen de ke nou pa merite, ke nou la jiskisi. So nou di Senyè a mèsi pou sa. Se sa k fè nou pa ka pa beni non Senyè a, nou pa ka pa glorifye non Senyè a, nou pa ka pa egzalte non Senyè a pou fidelite l, pou grandè l, pou amou l, pou konpasyon l, e paske nou vivan toujou. Se pa paske nou merite l, men se gras. Se sa k fè nou kapab di, Je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange, alelouya, toujou, ap toujou nan bouch nou, sa louange sera toujours dans ma bouche. N ap loure le nom de l'Éternel, n ap glorifye non de l'Éternel, n ap egzalte non l, n ap glorifye non l, n ap leve l byen wo, paske fidelite li gran. Fòk ke nou glorifye non l, paske lè n ap gade kote lavi nou ye nan moman sa a, lè n ap gade fidelite l, lè n ap gade grandè l, sa l fè nan lavi nou, e lè n ap gade nan epòk ke nou ye nan moman sa a, sa k ap pase atravè lemond antye, sa ke nou ap viv, n ap eksperyanse, nou pa ka pa glorifye louwanj Bondye, adorasyon Bondye pa ka pa nan bouch nou, pa ka pa nan espri nou, nan nanm nou, a chak segonn, a chak lè nou gen yon privilèj, opòtinite, alelouya, pou nou kapab glorifye non Senyè a, paske li gran, li fidèl. Wi, louez l'Éternel, vous tous les nations, célébrez-le, alelouya, nous toutes les nations, car sa bonté pour nous est grand et sa fidélité durera toujours. Wi, fidelite Bondye gran, fidelite Bondye reyèl, fidelite Bondye, alelouya, li ansanm avèk nou toutan e pou toutan. Jodi a se, e m kwè jodi a se 31 me, e jodi a 31 me, 31 me pou Ayisyèn, fèt dè mè. Nou swete w fèt dè mè ankò pou la dezyèm fwa. Nou te gentan fè yon emisyon deja, nan epòk fèt de mè pou Ameriken nan, paske nou nan peyi an, nou nan Etazini, so nou fete l ansanm avèk yo pou nou te kapab swete ou menm tou, tout manman djanm, tout manman k ap fè yon travay ekstraòdinè, nou te swete tout manman yo Happy Mother's Day. So nou menm ankò nan epòk kote Ayisyèn nan ap fete fèt de mè ankò, nou swete w bòn fèt de mè a tous les Haïtiens. Alelouya. Ayisyèn, paske gen papa tou ki manman tou, gen papa k ap leve, k ap pran swen, k ap edike, k ap fè tout travay ke yon manman fè. So nou swete nou tout ankò fèt de mè ansanm avèk nou. Men jodi an, se pa yon lòt emisyon ankò pou fèt manman yo. Nou te deja fè sa, ou menm, ou ka retounen nan emisyon, gade sou paj lan, sou YouTube, e sou Facebook, ou kapab gade emisyon sa ke nou te fè sou fèt de mè yo, kòman pou paran yo, e motivasyon ke nou te bay a paran yo, e pou timoun yo tou, kòman yo kapab onore manman yo, respekte manman yo, yo kapab, you know, manifeste lanmou a manman yo, paske manman se yon travay ki pa fasil pou yon manman, se yon responsablite ki difisil anpil. So nou te swete mo ankourajman, nou te swete mo de motivasyon, nou te swete, se sa nou te bay, se sa nou te eksprime nou nan emisyon sa. So nou mande ou menm ki potko gade l, al gade li, konsa ou va jwenn yon bagay pou kapab beni nanm ou. Konsa tou ou kapab jwenn yon bagay pou kapab pataje avèk yon lòt moun ki bò kote ou. So nou beni non Senyè a ankò jodi a 31 me, mwa fini. Mezanmi, oh my God, jou yo kouri konsa, konsa. So nou di Senyè a mèsi, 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 mèsi. Jodi a 31 me, nou vini jodi, depi dimanch dènye, nou te sipoze vini avèk yon lòt emisyon pou ou, men avèk difikilte, nou pa t ka rantre, ou konnen akoz bagay kowona, e COVID-19, e pandemik lan, gen anpil moun ki travay a la mezon, gen anpil moun ki kontinye al travay. Mwen menm, se a la mezon ke m ap travay, men ki vin, ki yon pwoteksyon pou mwen menm, pou m pa twò ekspoze, you know, avèk epidemi sa, men an menm tan tou, ki kreye lòt ti pwoblèm tou, men nou di Bondye mèsi paske jiskisi n ap travay, so nou plis fokis sou pozitivite an ke negatif lan, epi nou pran de prekosyon, nou fè de choz tou ki pou ede nou, ki kapab ede nou, pou nou kapab kontinye fè travay nou antanke yon pwofesyonèl, ki kapab ede nou fè travay nou antanke yon lidè, ki kapab ede nou fè travay nou antanke yon fanm de Dye. So sa vle di, nou pa t santi nou twò byen, e kote nou chita anpil, e devan yon konpitè, so lè nou chita konsa, tèt nou ap bese konsa, epi pou n ap travay, e ki pa fin twò bon pou do nou, do nou te vrèman, apre nou fin fè semèn travay la, do nou te vrèman fè nou mal anpil, e se yonn nan sans negatif sa a ke l pote pou nou, e nou gen sèvitè nou, e pastè, zanmi nou, e frè Wilder, e ki pa t santi l twò byen tou, do l tou. So sa vle di, kote gon pozitif, gon negatif, men nou menm nou fokis plis sou pozitif lan. E jodi a, m te di, oh, m ap pran jodi a pou m kapab vini, pou m kapab salye nou, pou m kapab ankouraje nou avèk kèlke mo, e jiskaske pou nou kapab retounen nan schedule nou, pou nou kapab tounen fè travay Bondye an, travay pou kominote an, jan nou te pwomèt la. So nou di Bondye mèsi paske mwen menm, mwen kanpe ansanm avèk, kanpe devan nou la, e pou m kapab pale ansanm avèk nou, pou m kapab salye nou, pou m kapab ankouraje nou, pou m kapab motive nou. So m di Bondye mèsi paske jiskisi l ap sekouri, jiskisi li beni nou, li kouvri nou. Paske, I mean, ki moun ankò k ka kouvri nou? Ki moun ankò k ka beni nou? Ki moun ankò k ka pwoteje nou? Ki moun ankò ke nou ka depann de li ke Letènèl dèzame? Pa gen lòt ankò. So nou di Senyè a mèsi jiskaske nou menm tou, li fè nou gras, nou beni non Senyè a, e sa k fè nou pa ka pa fè louwanj li, nou pa ka pa onore l, nou pa ka pa bay glwa, paske lè n ap gade lanati, lè n ap gade sa k ap pase nan reyalite an, oh my God, bagay yo grav, bagay yo di, w ap mande sa k ap pase, men moun ki gen lafwa, moun ki konfye yo nan Bondye, moun ki konnen ke espwa yo, esperans yo se nan Bondye sèlman, kè yo p ap fè yo sote ankò, kè yo p ap janm sote paske yo konnen ki kote asirans yo ye, yo konn ki kote yo kanpe, yo konn ki moun k ap defann yo, ke se Letènèl dèzame. So mwen kontan pou m kapab rantre nan mezon w, alelouya, pou m kapab rantre nan mezon w ankò. M ap mande w pou kapab, anvan n ale pi lwen, m ap mande w pou kapab pataje live la, pataje chanèl YouTube lan, pataje paj Facebook la, m ap mande w pataje avèk zanmi w, pataje avèk kòlèg nan travay ou, pataje avèk fanmi w, pataje, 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 epi kapab share, ou kapab subscribe chanèl lan tou, se yon fason lè nou mete yon lòt epizòd, lè nou mete yon emisyon, lè n ap fè live tou, lè n ap live stream, lè nou nan Facebook, ou menm pou kapab jwenn notifikasyon, pou kapab jwenn videyo sa yo, pou kapab ansanm avèk nou, pou nou kapab ale vè lavan pou wayòm Bondye an, epi pou kominote nou an kapab pli pwogrese. So se sa m ap mande w pou kapab fè, paske non sèlman ou gen dwa, ou kapab jwenn pou ou, men ou gen dwa jwenn pou lòt moun tou, se sa m ap mande w pou kapab fè. Se sa k fè ou pa t wè nou dimanch anwo, se akoz de sitiyasyon sa, epi lapli t ap tonbe anpil. E m kwè kounye a la, lapli ap tonbe ankò. Imajine w, e pou mwen menm avèk sèvitè a te kapab rankontre, pou l te kapab vini, e li t ap yon ti jan difisil, se sa ki fè sa. Men mwen p ap kite chanèl odyans ke nou gentan genyen an, ap soufri, paske gen moun dimanch lan ki voye mesaj pou mwen, k ap di m sa k pase, ou pa dan lè, sa vle di ou gentan gen yon moun ki konekte, ou gentan gen seri de moun ki konekte ansanm avèk ou, so li pa t ap fair vrèman vre pou gentan kaptive atansyon moun sa, paske si moun nan gentan kaptive, se paske ou pote yon bagay pozitif pou li, epi pou kite l w ap soufri, paske moun sa, li gentan konnen nan moman sa, m fin fè semèn nan travay, oubyen m fin fè semèn nan, gen moun ki p ap travay nan moman sa, fè tout semèn nan ap fè dè aktivite ak fanmi, ak pitit, e nou konnen gen timoun kounye a ki nan preparasyon pou gradyasyon, paran ki t ap travay tout tan, epòk kowona sa, ki t ap travay antanke manman, antanke pwofesè, antanke prensipal, antanke tout moun sekirite, antanke tout fason, counselor, antanke nan tout, yo t ap jwe tout wòl yo nèt nan sistèm edikasyonèl la, sa vle di la, epi kounye a prepare paske gen timoun ki pral gradye, gen timoun ki pral gradye nan kòmansman demen lendi an, gen timoun ki deja gradye, sa vle di gen anpil preparasyon, sa vle di se ti moman sa pou moun sa kapab relax, pou l kapab tande lapawòl, yon mo dankourajman, yon mo de motivasyon. So sa vle di ou gentan kaptire moun sa, epi pou moun sa kounye a pou l pa ka tande, epi pa wè w, epi l ap tekste. Sa vle di nou pa vle moun sa yo ap soufri ankò. Nou di w mèsi pou mesaj ou, nou di w mèsi pou email ou, pou phone call ou, pou messenger ou, nou di w mèsi, nou resevwa yo, e nou di Bondye mèsi anpil dèske nou menm tou l ap itilize nou pou nou kapab touche nanm ou, pou nou kapab motive w, pou nou kapab eleve w, pou nou kapab ankouraje w, pou kapab rete fèm nan prezans, nan travay Bondye a. So, nou di w mèsi anpil pou mesaj ou, so nou beni non Senyè a pou sa. Lòt choz ankò, nou pa gen frè Wilde ansanm avèk nou pou jodi a. Gentan esplike nou sa, e nou di Bondye mèsi pou sa. Anvan nou rantre plis, m pral priye pou nou kapab mande direksyon Bondye pou mo ankourajman ke m gen pou ou jodi a. Sa m gen pou m pral pataje ansanm avèk ou jodi a, paske m p ap kenbe w anpil. M ap fè tout efò pou m pa kenbe nou anpil, pou m pa kenbe dirasyon emisyon an anpil, se yon fason m vle pou kapab kanpe, pou kapab rete entak, epi pou kapab resevwa tout sa ke Bondye mete nan mwen pou m kapab pataje ansanm avèk ou. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Gloire au Père, gloire au Fils, gloire au Saint-Esprit de Dieu, grand Dieu Tout-Puissant, Papa ki nan syèl la, nou beni non ankò, nou egzalte non, nou glorifye non. Nou di w mèsi, Seyè, Papa Letènèl, pou yon jounen de gras, yon jounen de benediksyon, yon jounen de Alelouya, de pwosperite. Alelouya, nou di w mèsi pou sa, Senyè. Mèsi, Seyè, Papa Letènèl, jiskisi nou menm tou, Seyè, nou ka pale, nou ka leve men nou, Seyè, nou an fonksyon pou nou ka fè tout sa ke nou bezwen antanke yon imen. Nou di w mèsi pou sa. Mèsi, Seyè, paske, alelouya, ou pwoteje nou tout lasemèn nan, Seyè Dye Toupwisan, sa ki te soti al travay, sa yo ki nan lopital yo, alelouya, jis konte nou menm tou ki t ap travay alamezon, Seyè Dye Toupwisan, kouvri nou, pwoteje nou, nou beni non w pou sa. Seyè Papa Letènèl dèzame, chak pitit ou k ap koute, chak pitit ou ki pral koute emisyon sa, ki pral koute, alelouya, ki pral tande, pral gade nou sou YouTube, sou Facebook, sou WhatsApp, sou Instagram, nenpòt pa wout sosyo, rezo sosyo ke yo pral gade nou, Seyè Papa Letènèl Dye Toupwisan, ke nanm yo kapab beni, ke nanm yo kapab glorifye, ke nanm yo kapab ankouraje, kapab jwenn yon bagay pou rafrechi, pou ankouraje, pou motive yo, Seyè Dye Toupwisan. Pa kite nou pale selon lachè, Seyè Papa Letènèl. Netwaye nou, pirifye nou, Seyè Papa Letènèl, detache nou a tout lachè, detache nou a tout sa ki pa vyen de ou menm, Seyè Dye Toupwisan, Wa dè wa, e ke se Lespri ou, Seyè Papa Letènèl, Sentespri de Dye, pouvwa ou, Seyè Papa Letènèl dèzame, ki va manifeste, Seyè Dye Toupwisan, nan langaj nou, eksprimasyon nou, jan nou pale, jan nou va eksprime nou, Seyè Papa Letènèl, paske gen de fwa, e pa sa n ap di an, men se jan n ap di l lan. Se yon fason moun k ap gade a pou l kapab ankouraje, pou l kapab santi gon moun k ap pale ansanm avè l, gon moun, alelouya, ke l ka tande o non de Jezikri de Nazarèt. Seyè Papa Letènèl, ke chak pitit ou k ap tande, ke chak pitit ou ki va tande, Seyè Dye Toupwisan, Wa dè wa, ke nanm yo kapab beni, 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 d'une fason spéciale, d'une fason spesyal, d'une fason spesyal, Seyè, ke nanm yo kapab beni. Mwen beni non w, Seyè, jiske mwen menm tou, Seyè, ou kapab ban m opòtinite pou m kapab pale pou wayòm ou an, pou m kapab glorifye non w, pou m kapab remèsye w, pou m kapab egzalte non w. Mwen glorifye non w pou sa, mwen remèsye w ki vikirè o syèk dè syèk. Amèn. Jiska nou avanse e pou nou, kòm nou di nou p ap rete twòp, jis pou nou kapab avanse, pou nou kapab pataje sa nou pral pataje ansanm avèk ou a. Nou konnen dènye emisyon ke nou te fè, e mwen menm avèk sèvitè nou, Pastè Wilder Clésidor, nou te ap pataje sou Ezekyèl chapit 34, nou t ap pale kòman yon bèje dwe kondwi, how a shepherd should lead. Selon lapawòl Bondye, kòman on bèje, kòman on gadò, kòman yon direktè, kòman yon prensipal, kòman yon pastè, yon pwofèt, yo sipoze selon lapawòl Bondye nan, selon sa pwofèt Ezekyèl kite pou nou, selon pawòl Bondye an nan Ezekyèl ki ekri nan pawòl Bondye nan chapit 34 lan, se nou t ap pataje sou li, e nou t ap deba sou li, e nou te di ke nou pral kontinye ansanm avèk Ezekyèl chapit 34 lan, paske nou te fini l, nou te estap li nan vèsè, kòmanse a vèsè premye jiska vèsè 16, je crois, epi nou te di n ap kontinye vèsè 17 la, e paske vèsè 17 la, jiskaske nou fini avèk chapit lan, e nou te di ke e pa sèlman bèje yo, e pa sèlman lidè yo, e pa sèlman pastè yo, men genyen pawòl pou mouton yo tou, genyen pawòl pou kongregasyon an, gen pawòl pou manm yo tou. Mwen pa t vle vini pou m kapab fini chapit lan pou kò pa m, e paske nou te kòmanse l a de, e m panse ke lè gen yon view de de moun ladan l, pandan sèvitè ap pataje, mwen menm tou, m gen dwa poze kesyon, mwen pataje, e konsa ke kapab jwenn plis mo de rekonfò, de klarifikasyon, de jistifikasyon pou moun, e de konfimasyon pou kèlke moun, oubyen kapab jwenn mo ki pou ede moun nan ouvri konpreyansyon moun k ap koute yo. So, e se sa k fè ke mwen p ap kontinye chapit 34 lan ki ap pale sou bèje yo. E m ap kite l pou lè sèvitè an vini pou lòt emisyon pou nou kapab klotire li epi pou nou kapab travèse sou d'autres choses ki gen pou pale nan emisyon sa. Paske gen anpil travay pou nou fè, gen anpil bagay pou nou pale sou yo. E so sa k fè ke mwen menm, mwen p ap kontinye li, m ap kite l pou lè sèvitè nou, Pastè Wilder Clésidor, pou nou kapab klotire l ansanm, paske li fè sans si nou te kòmanse l ansanm, pou nou kapab fini l ansanm. E lòt, e sa m ap di sou dosye sa ankò, gen moun ki te ekri nou, e gen moun ke nou te pale ansanm avèk yo, ki fè nou konnen ke gen yon pawòl ke nou te di e ki te fè nou, ki te ban nou kritik. Kritik yo pa t negatif, kritik yo pa t pozitif, paske kritik se yon bagay ki pou ede w a avanse, kritik se yon bagay ki pou ede w konprann, kritik se yon bagay ki pou ede konpreyansyon w ouvri. Sa vle di, menm lè yon moun te kapab ba w yon kritik ki negatif oubyen pozitif, se ou menm ki pou pran l, evalye l, analize l, epi pou kapab wè kòman w kapab move forward ansanm avèk li, kòman w kapab avanse ansanm avèk li. So, yonn nan kritik ke nou te jwenn, paske m kwè ke mwen te fè yon kòmantè oubyen yon parantèz, kote mwen te di ke gen de moun, si moun nan kite legliz, oubyen si moun nan kite, kòm legliz lan se nou menm, men akoz de soufrans de tradisyonèl la, nou toujou di legliz. Sa vle di lè nou pral nan tanp lan, lè nou pral nan tanp lan, lè nou pral kote yo dedike apa pou al loure, pou al adore, pou al fellowship, kòmsi pou antre nou menm, pou nou al adore Senyè a ansanm. So, yo rele l legliz. Se sa k fè kounye a depi moun nan di se legliz, men legliz lan se nou menm. Men kòm nou gentan pèdi nan tradisyon an, so nou rete ladan. So, lè m te di ke, mwen te di, bon, m pa vle bliye egzakteman sa m te di, men sa moun nan fè m konprann, li di ke mwen te di si moun nan kite legliz, moun nan, jodi a li Jewova, demen si Dye vle l Advantis, e gen moun ki pa konprann, moun nan gen dwa pran l nan sans ki mal. Nan sans ke mwen menm mwen te di l lan, petèt gen lòt moun ki ka sibi nan sans ke m te di l lan ki pa konprann li, m ap klarifye l. Nan sans ke mwen te di l lan, si ke on moun vini ke pou l kapab manm yon asanble, moun nan vini, li chwazi pou l manm asanble legliz A. Epi, sa l te panse an se pa sa, paske anpil de fwa moun yo fè chwa san ke yo pa priye. Moun yo fè chwa san ke yo pa al chèche direksyon nan lapriyè, mande Bondye ki sa l vle, anba ki lidè, anba ki gadò ke l ta vle moun, ke l ta vle nanm yo repoze pou nanm yo kapab nouri selon jan pou nanm yo nouri. Paske ke ou ka nan nivo sa, epi moun ke ou pral anba l la, moun nan nan nivo sa, e pa paske moun nan enferyè de ou non, men paske ou gentan exceeded certain area of your life. So sa vle di, kote w ap bezwen ankourajman, kote w ap bezwen rekonfò a, kote w ap bezwen manje an, moun nan p ap ka ede w. E pito, ou pwal, kòman m te ka di sa, ou pwal manm moun sa. W ap al soufri, ou pral soufri anpil, paske moun sa, ou pa gen pwoblèm lafwa. Moun sa preche w lafwa, men ou pa gen pwoblèm lafwa. E moun sa preche w sou maladi, ou pa gen pwoblèm maladi. Ou moun sa ap di w, an nou di pwosperite, ou pa gen pwoblèm pwosperite, paske ou gen tout bezwen, Bondye gentan pran tout swen w, tout sa ou bezwen, ou pa gen pwoblèm sa yo. Men ou gen lòt ti pwoblèm ki ka vini familyalman. Fwaye a an danje. Pitit ou ap rantre prizon, jodi a l lage li, lòt mwa l rantre ankò. Èske moun sa li menm li fòme? Èske moun sa li menm li prepare? Èske moun sa li gen ase abilite, li gen ase kapasite de konpreyansyon, de fòmasyon pou l ba ou, pou ede w avanse, pou chanje sitiyasyon, oubyen menm lè li, e pa li k pral ede w, e pa li k pral chanje sitiyasyon pou ou. Moun ki pral chanje sitiyasyon se Bondye, men moun sa, pandan Bondye pral chanje sitiyasyon, li gen dwa pase atravè de lidè sa, de gadò sa. Epi moun sa li menm, menm, li pa nan yon pozisyon kote pou Bondye itilize l an favè de lavi w. Ou menm k ap sibi. So, nan lòt fason ke m te di sa ankò, mwen te di ke moun nan vini, li vin nan asanble sa, di li pral nan asanble sa. Moun sa kite legliz sa paske se pou yon pwoblèm, oubyen pastè an, oubyen whatever rezon an. Kounye a l vin nan legliz ou an. Demen si Dye vle l pa nan legliz ou an, nan lòt legliz. Demen si Dye vle l pa nan lòt legliz. M panse ke anvan lè moun nan vin nan legliz, anvan moun nan chwazi pou l manm, pastè ap chita ansanm avèk moun nan, l ap chache konnen pakou, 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 the journey of that person, spiritual life. kote moun nan soti, ki kote moun nan ye, ki kote l vle ale. And then from there pou pastè a kapab konprann kòman l kapab ede moun sa. But si pastè a, menm si pastè a pa chache, si pastè a pa gen abilite pou l kapab konprann sa, li pa gen kapasite sa, epi li pa gen yon appelé de Dieu, paske tout moun kounye a, yo pran tit lan jan yo vle, yo fè l tankou yon vokasyon, sa vle di ou menm w ap soufri. Kounye a, si moun sa l kite, moun sa pa pral chèche moun nan vrèman vre. Paske pa gen abilite an, pa gen kapasite an, pa gen konpreyansyon an, paske fò w lib. Fò w lib avèk yon, fò w gen lanmou pou sa, fò w gen sajès pou sa, fò w gen pasyans pou sa. So sa vle di ou di ou pa pral chèche moun sa. Epi tou moun sa kite, epi jodi a l kite, li di ou l al nan Temwen Jewova. Sa se yon moun k ap viv yon vi de konfizyon. Si moun sa ap viv yon vi de konfizyon, m panse se nòmal, moun sa pa oblije di l chite oubyen ou pa oblije tande ke moun sa pa mache legliz ankò pou wè moun sa se yon moun k ap viv yon vi de, paske gen yon vi de konfizyon ke yon moun ap viv, moun sa se chite l chite. Paske jodi an l batis, demen si Dye vle l advantis, demen si Dye vle, e apre demen li pannkotis, apre demen li ki sesi, sa vle di moun sa se yon moun k ap viv yon vi de konfizyon. Se travay ou antanke yon bèje pou chache ede moun sa. Antanke yon gadò pou chache ede moun sa. Kounye a lè w kite moun sa ale, jodi a l demen si Dye vle yon lòt kote, demen si Dye vle yon lòt kote, demen si Dye vle yon lòt kote. Ki moun, se nan sans sa ke m te di ke ou pa oblije tann pou tande mo ke moun sa li chite. Ou pa oblije rete tann ke pou tande moun sa ke li chite, moun sa ke li pa legliz ankò, paske gon vi on moun ke on moun ap fè, moun sa se chite l chite. E anpil nan pwoblèm sa, li soti de bèje yo. Se nan sans sa ke mwen menm mwen te di l. Pou nou kapab kontinye, paske nou, mwen, tankou m te di, m p ap rantre nan dosye sa toutan lòt sèvitè a pa la, pou nou kapab fini l ansanm, paske nou te kòmanse l ansanm, pou nou kapab fini l ansanm. Now, e lòt, e sa m pral di ankò, se, bon, nou tande moun ki gade nouvèl yo, ki gade news yo, ki tande nouvèl, kote prezidan te di ke pou tout moun tounen al adore nan tanp, tounen legliz. Gouvènè yo te di non. Epi yo di ok, kapab gen yon minimòm de moun pou kapab rantre nan tanp yo. Men tankou jan nou t ap di dènye fwa nan emisyon an, m pa vle rete, men m ap fè ti remak sa yo. Kòm nou gentan fini rantre pati de bèje yo, m panse ke si sèvitè a te la, jodi a nou t ap fè yon summary anvan nou rantre nan pati mouton yo. Si yo di, ok, legliz ka ouvri, èske nou menm bèje yo, èske nou menm pastè yo, nou wè legliz pare pou yo ouvri? Paske si legliz ouvri, m panse NBA a ka an fonksyon. Si legliz ouvri, m panse ke nursing home yo, kounye a yo di w paran, fanmi pa ka rantre al wè pasyan, kounye a moun ka rantre jan yo vle. Si legliz ka ouvri, m panse ke NFL ka ouvri, paske gen legliz ki pran menm kantite moun NFL kote yo jwe yo, NBA kote yo jwe yo, yo ka pran moun. Kounye a, si w ap gade nan ti kote ki pi piti yo, ki preparasyon w te fè? Legliz fèmen, tanp lan fèmen, pou ki rezon? Pou yon pandemik, Corona, COVID-19. Men èske pastè a, mwen menm m ap di tout moun sa, anvan w al, pa kouri al kou al legliz la, paske legliz lan se ou menm li ye. Ou ka priye lakay ou, ou ka jene lakay ou, ou ka chache prezans Bondye lakay ou, ou ka li lapawòl Bondye lakay ou. Ti tan w al pase nan legliz lan, se fellowship li ye. Se fellowship li ye. Ti tan w al pase nan tanp lan, se fellowship, se pou loure, se pou manifeste grandè Bondye, se pou manifeste pouvwa Bondye, pisans Bondye, se pou remèsye l, se pou onore l. Se sa w al pase, ti tan sa w al pase nan tanp lan. Si w pa priye lakay ou, e pa lè w rive anndan legliz lan w pral priye. Si gras Bondye, favè Bondye, li gen dwa pase, li pran w, li touche w. Ok? Paske gen de moman ou gen dwa pase nan feblès ou, Ou gen dwa pase, wi, selon sa w ap pase nan lavi w, li gen dwa akabre w, epi se pandan w ap fellowship, epi pandan lòt moun, paske nou tout pa nan menm nivo, epi Bondye gen dwa travèse, prezans Bondye gen dwa travèse e moun sa, epi l travèse w, l touche w, epi tout sitiyasyon w chanje. Pase anpil de fwa, ou konn al legliz, ou kite mezon pou tèt chaje, ou sot nan travay la pou tèt chaje. Pale anpil. Bòs travay ap pèsekite w. Epi w vin lakay la, yon pakèt pale anpil. Timoun ap fè w pale anpil. Madanm ak mari, pa gon kè kontan vrèman vre. Ou di bon w al legliz lan pou w wè si w a jwenn yon solisyon. Lè w pa anndan legliz lan menm, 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 e se brize yo brize kè w pi mal toujou. Come on. But kòm se pa nan sa nou ye, ban m kontinye. Nan sa mwen ye an, legliz vrèman vre. Legliz ki ka pran 100 moun yo, legliz ki ka pran 50 moun yo, legliz ki ka pran 200 moun yo, legliz ki ka pran 300, 500, jiska 1000 moun yo. Ki preparasyon nou te fè? Èske depi lè kowona a fèmen an vrèman vre, èske ou te rele yon konpayi pou vini pou dezenfekte anndan? Se pa ti bagay Lysol non, ou pran ou chou chi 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 chi. Èske ou te rele yon konpayi pou vini pou kapab dezenfekte anndan? Èske ou te fè sa? Kounye a pou pèp la vini, pou pèp la vini, epi gen moun ki gen bagay la ki pa gen sentòm, epi pral vini, ki pral pwopaje li ansanm avèk lòt moun. Sa se 1. Dezyèmman, ou pi piti ou pase nan legliz ayisyèn yo, se 4 èdtan. Apre sa, ou gen dwa fè 5, 6, 7 è de tan, ok? Èske ou pral mete mas la? Ou pral mete mas lan pou 4 èdtan? On pakèt ti granmoun ki fè azma, ki fè nimoni deja, ki fè enfizima deja, ki gen pwoblèm respiratory deja, pwoblèm upper respiratory. Kounye a, ti granmoun sa yo pral mete mas pou konbyen tan? 4, 5 è de tan. Èske y ap kapab? Èske y ap kapab? Si on moun ta mande w pou al mete kò w an danje konsa, moun sa a, an verite, li pa on bon bèje. I'm sorry, that's what it is. Paske on bèje, li la pou l pwoteje w. On bèje, li la pou l ba w bon direksyon. On bèje, li la pou l pran swen w. On bèje, li la pou l veye sou ou. M pa kwè se li ki te ka mete w lavi w an danje. Non. Non, non. Legliz pa prepare vrèman pou yo ouvri. Paske menm legliz k ap di w ouvri yo, gen nan yo ki still rete ouvri pou tout moman pandemic la. Pou tout moman kowona sa pataje a la, pou 2 mwa, pral rive sou 3 mwa, gen legliz sa yo ki rete ouvè. Èske yo te rele yon konpayi pou vin dezenfekte anndan legliz la? Kounye a, pou yo di legliz ka ouvri, kounye a pou tout moun, sa, se desizyon pèsonèl, tout moun ka deside pou yo fè chwa pa yo, men mwen menm, mwen di, èske yo te rele pou kapab vin dezenfekte anndan legliz la? E pa ti Lysol ap spray non, rele yon konpayi pou vin dezenfekte. Paske menm jan m te di l la, gen anpil legliz, se pa nanm moun yo ap jere vre, se pa nanm moun yo yo kyè pou yo vre, se paske yo bezwen kòb pou peye bil legliz la. Pastè k ap di w vini an, e pa nanm ou non l ap veye vrèman vre, se kòb la l bezwen pou vin peye bil legliz la. Paske si l t ap veye nanm ou, li t ap prepare anvan w kwè kowona sa, l t ap gen de preparasyon k t ap fèt. Tankou m te di sa dènye nan emisyon an, gen anpil moun ki t ap pale mal Facebook, gen anpil moun ki t ap pale mal di se bagay satan, men kounye a yo fè pati bagay satan. Sa w ap chèche nan bagay satan? Si l te bagay satan, sa w ap chèche ladan l? Sa w ap chèche ladan l? Sa w ap chèche ladan l? Gen anpil granmoun, yo pa mande sa yo pote pou viv. Gen anpil moun k ap soufri, ki pa gen medikaman, pa ka manje, yo pa chèche konn kòman y ap viv. Men lè lè a dim nan rive, lè lè a ofrann nan rive, tout pòt ouvè, tout, non, li pa bon konsa. E pandan m ap di w sa, mwen menm m peye dim mwen. Pandan m ap di w sa, si w ap travay, si w se yon moun Bondye fè w gras, w ap travay, w ap kontinye, moun ki gen bon konprann, ki gen bon espri nan yo, ou konnen devwa w antanke yon kretyen, ou sipoze peye dim ou. Men pa kite moun vin zonbifye w pi mal ke jan yo te zonbifye w la anvan kowona, tande. So, se ti remak sa sèlman m t ap fè, legliz pa prepare pou yo ouvri. Yo pa dezenfekte legliz yo, sa se yonn. Nou pa janm chache kote mouton yo ye, epi nou kounye a, nou gen opòtinite pou n al ranmase lajan. M ta swete, apre kowona sa, nou p ap moute sou chè a pou n al pale, pou n al pale, pou n al voye pre. Chanje lide nou, chanje konpòtman nou, paske kowona sa a, se yon richès li ye pou tout moun. Paske gen moun se tann, e sa y ap tann pou y al moute, pou y al voye pren. Se sèl sa m te ka di nan sitiyasyon sa, m pa gen anyen m ka di ankò ladan l, that's it, se sèl sa m ka di. E ke gras Bondye kouvri sa gen konprann, konprann. Sa ki pa, ki, m pa konnen, whatever sa w deside an, sa se afè pa w avèk Bondye. Men, èske legliz la desenfekte pou pèp la al parèt? Lè fini granmoun y ap al mete mas, moun yo gen pwoblèm emfizema, yo gen pwoblèm nimoni, yo gen pwoblèm ki sesi, tansyon moun yo pral moute, lè moun ap al dechaje anndan. Come on! Si w te kyè pou pèp la vrèman vre. Men laplipa, pandan sa n ap di an, se laplipa k fè l. Laplipa. Kon ap al di w se lafwa nou pa gen. Lafwa, sa k, oh, lafwa, lafwa, lafwa se aprann li aprann ou, wi, rete, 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 rete sou Bondye. Lafwa se aprann li aprann ou, wi, pou rete sou Bondye. Ou pa wè l, men lafwa w fè w konnen ke paske Bondye se gadò m, paske Bondye se li k mèt mwen, se li k poto mitan m, m pa gen lòt, li aprann ou rete, li aprann ou pasyans. Se sa lafwa fè, li aprann ou pasyans. Lafwa pa fè moun fè stipidite. Lafwa pa fè moun egare. Lafwa pa fè moun al fè bagay ki pou mete lavi w an danje. Lafwa aprann ou gen pasyans. Lafwa aprann ou genyen sajès. Lafwa aprann ou gen lanmou. Lafwa aprann ou gen de konpòtman pou genyen. Se sa lafwa moutre w. Ou pa di m lafwa, se lafwa m pa gen ki fè m pa al legliz. Non, e pa lafwa, paske mwen k legliz la. Donk sa vle di si m pa gen lafwa, m pa sipoze egziste. Paske se mwen li ye. Se sèl sa nou ka di. So, lafwa aprann moun, aprann moun pou rete sou volonte Bondye, pou rete nan direksyon Bondye, pou rete pou Bondye kapab gide w. Se sa l ye. Se sa l ye, se sa lafwa moutre w. Lè w ap rete tann sou Bondye, lè w ap rete tann Bondye pale, epi ou menm tout sa Bondye di w, epi w ap pran yo, w ap rete nan lapriyè, w ap rete nan konsekrasyon, w ap chache santifikasyon, w ap chache espri de disèneman, w ap chache espri, m te ka di w sentete, epi w ap rete sou volonte Bondye, epi lè moman rive, Bondye ap pale, epi w ap fè tout sa Bondye di w selon pawòl li, selon konsi vi entim ou. Pa kite moun eksite w, pa kite moun egare w. Ou egare twòp pou toutan, pou twòp tan. Ou egare twòp pou tèt tan, pou twòp tan. Se moman pou soti nan mond egare a. Se moman pou soti nan mond zonbifye a, epi pou rantre nan ou menm. Se sa l ye. Lafwa pa fè moun fè stipidite. Se sa l ye. Paske lè w gen lafwa, ou vin tounen yon enstriman. Ou vin tounen yon enstriman pou Bondye. Se sa l ye. Si w se yon enstriman pou Bondye, fò w sonnen byen. Si w se yon enstriman pou Bondye, fò w sonnen byen nan zòrèy, fò w sonnen byen nan kè, fò w sonnen byen nan panse, nan aksyon, fò w sonnen byen. Pa kite moun zonbifye w, pa kite moun egare w. Paske tout sa Bondye gen nan plan l pou ou, tout sa Bondye gen nan plan l pou ou, tout sa Bondye gen nan plan l pou ou, lè w gen lafwa, lè w gen lafwa, tout sa k sou latè, nan syèl la, ki nan pwogram Bondye an, li fè apati a ou menm tou. Paske ou menm se anba pwogram Bondye a ou ye. Paske li di konsa ke, paske tout pwojè l gen pou ou se pwojè de paix et non de malheur. Paske pa gen moun k ap chache Bondye kòm mèt yo, kòm sakrifikatè yo, kòm gadò yo, kòm liberatè yo, kòm, m te ka di w, nan tout sans espirityèl pou yo, epi kounye a, pou yo te ka viv egare. Non, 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 e pa sa lafwa ye, e pa sa lafwa ye. So, se sa m te genyen pou m te pase, pou m te kapab pataje ansanm avèk nou. pou m te pataje ansanm avèk nou. M pral kite nou ansanm avèk Sòm 24. E Sòm 24 sa ka fè m rantre nan kèk ti pataj. M pral di, m pral kite kèk ti mo ankourajman pou nou ansanm avèk nan Sòm 24 la. E pou m kapab kite nou, m just pa t vle kite semèn nan fin klotire. E paske demen lendi a n ap rantre nan lòt. Epi pou m pa pase, pou m vin salye nou, pou m vin ankouraje nou. E paske, gade sa k ap pase nan moman sa la. Kounye a, moun ap mouri. Gade sa k ap pase nan moman sa. Moun ap fè pwotès, moun ap mouri. Gade kòman yon polis tiye yon jenn gason. Gade sa k ap pase, gade konsekans sa k ap vini an la. E nou konprann nan sa k ap fèt la. Men èske l ta dwe fèt konsa? Ki preparasyon nou genyen? Ok, an nou rantre nan, m pa pral rantre pi lwen, paske se pa t sou sa nou vini. Petèt, nan 2 semèn, n a vini pou nou kapab deba sou sa, epi nou kapab pote de mo sou sa k ap pase sou bagay black and white, e moun pa egal, e nwa pa egal a blan, e blan e santi l, e li manifeste l ke li pi siperyè ke nou menm, nou menm nou enferyè de yo menm. So, e ki fè jan de bagay sa yo ap pase jan n ap viv yo nan TV konnya. Now, an nou gade Sòm 24 pou m kapab kite nou, e m p ap kenbe nou twòp, oh my God, m p ap kenbe nou twòp, m pa konn pou konbyen tan m gentan pale la, men m p ap kenbe nou twòp. E Sòm 24 ki di, m pral li l an kreyòl, ki di se pou Senyè a tè a ye ak tout sa ki ladan l. Alelouya. Se pou Senyè a ansanm ak tout sa ki sou li. Se pou Senyè a lemonn antye e ansanm ak tout sa k ap viv ladan l. Li mete fondasyon tè a nan fon lanmè, li fè l chita sou gwo larivyè yo. Ki moun ki gen dwa moute sou mòn ki pou Senyè a? Ki moun li kite antre nan kay ki apa pou li a? Se moun ki pa fè anyen ki mal, moun ki pa gen move lide nan tèt yo, se moun ki pa nan bay manti, moun ki pa nan fè sèman pou twonpe moun. Senyè a va beni moun konsa, Bondye k ap delivre l la va fè l gras. Se moun konsa ki pou chache Senyè a, ki pou chache parèt devan Bondye Jakòb la. Wete lento pòt yo, louvri batan pòt yo gran louvri, pou wa ki gen pouvwa kapab rantre. Kilès ki wa ki gen pouvwa sa a? Se Senyè ki gen fòs ak kouraj la, li vanyan nan batay. Wete lento pòt yo, louvri batan pòt yo gran louvri, pou wa ki gen pouvwa a ka rantre. Kilès ki wa ki gen pouvwa sa a? Eskize nou, se Senyè ki chèf lame zanj yo, se li menm ki wa ki gen pouvwa sa a. Sòm 24, ki se yon sòm de David, ki ap pale, alelouya, ke sòm sa a, m te kapab di w se yon sòm de louranj pou Bondye kreyatè nou an, n ap kontanple li nan adorasyon pou gran mèvèy ke li fè yo, paske syèl la avèk tè a, se li kreye yo. Amèn. Epi n ap adore Bondye nan yon sans de konsekrasyon. Se sa pou chache, se sa pou chache nan moman sa. Ouvri, lè di ouvri batan pòt ki gen pou pouvwa kapab rantre a, ouvri panse w, ouvri lespri w, ouvri nanm ou, ouvri kè w, pou wa ki gen pouvwa kapab rantre, pou l kapab fè de travay ke ki poko fèt, pou yo kapab fèt, o non de Jezikri de Nazarèt. Sa vle di, e sa, se sa ke sòm nan pale. So, Bondye kreye lemonn avèk tout sa ki ladan l. So, sa vle di, we are his creation. Nou menm se kreyasyon de Dieu. Sa vle di nou apatyen a Bondye. Paske si nou pa, alelouya, nou apatyen a Bondye. We all belong to God in the sense that he created us. Bondye kreye nou, nou apatyen a li menm. Tout lemonn antye apatyen a li menm. Paske se li menm, paske gade premye vèsè a sa di, li di se pou Senyè a tè a ye ansanm ak tout sa ki sou li, se pou Senyè a lemonn antye ansanm ak tout sa k ap viv ladan l. Sa vle di tout sa k ap viv ladan nou menm, pyebwa yo, zwazo yo, bèt yo, tout apatyen a Bondye paske se li menm ki kreye tout. E si w vle, si w pa konnen sa m ap di an, ou ta vle al verifye l, ou ta vle al konfime l, enben al nan Jenèz. Alelouya. W ap jwenn sa nan Jenèz chapitre 1. W ap jwenn tout sa Bondye kreye yo, li kreye yo, e nou menm nou fè apati a Bondye paske nou se kreyati de Dye. Now, si nou se kreyati de Dye, sa vle di nou menm nou nan posesyon de Dye. Nou pa gen anyen, nou pa gen anyen ki pou nou. Nou se fotokopi li. Menm si w tande yon moun di li kreye, li fè, li te this, li te that, manti. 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 Se kopye l kopye. Bondye ka ba w entèlijans, li kapab ba w konpreyansyon, li kapab ba w bon konprann pou w kapab envente, pou w kapab fè seri de bagay, men san li menm, ou pa t ap ka fè li. Se sa pawòl Bondye a di, li di, se pou Senyè a, tè a ye ansanm ak tout sa ki sou li. Apre sa, alelouya, se pou Senyè a lemonn antye ye avèk tout sa k ap viv ladan l. Amèn. So, se sa pawòl Bondye a di, ak tout sa k ap viv ladan l. Se sa k fè ou vin jwenn, alelouya, nan, m kwè nan Revelasyon, chapitre 4, li di, o Bondye mèt nou, ou merite ou merite louranj, respè ak pouvwa. Se ou menm ki fè tout bagay sa yo. Sa vle di Bondye merite tout louranj, li merite tout onè, li merite tout glwa. Paske se sa l di nan Revelasyon chapitre 4 e vèsè 11. Li di Bondye merite tout respè, tout louranj, tout onè, paske se li menm ki fè tout bagay sa yo. E w ap jwenn sa nan Revelasyon. E w ap gade nan Jenèz chapitre 1, w ap wè kote pawòl Bondye a, si m al nan Jenèz, ok, m ap li kèlke ti pati, ok, w ap wè, li di nan kòmansman Bondye kreye syèl la avèk latè. Ok, men latè pa t gen non, li pa t gen anyen sou li, fènwa te kouvri l toupatou. Lespri Bondye t ap plane sou dlo a ki te kouvri sou latè. Amèn. Ou wè, w al nan vèsè 6 la, w ap wè kreyati Bondye. Ou pral nan vèsè 9 la, w ap wè kreyati Bondye. Epi tout sa Bondye di, li di konsa, Bondye di ankò. Sa vle di Bondye siyen l ke se li menm ki fè l, se pa lòt moun ki fè l, se li menm. Ou prale la, w ap wè tout sa Bondye jiska rive nan vèsè, alelouya, 27 oubyen 28, w ap rive, w ap wè tout konfimasyon sa yo, w ap wè ke Letènèl kreye tout bagay sou latè. Ok? So, se sa nou genyen pou ou. Latè, li di li mete fondasyon tè a nan fon lanmè, li fè l chita sou gwo larivyè yo. Ki moun ki gen dwa moute sou mòn ki pou Senyè a? Ki moun li kite rantre nan kay ki apa pou li a? Sa se nan vèsè 3 a. Ok, nan vèsè 3 a, li di, ki moun, alelouya, ki gen dwa moute. Sa vle di se moun ki gen kè pi, moun ki pa fè bagay sal, moun ki gen kè pi, moun men yo pa sal, moun lè yo tande yon pawòl ki pa vire pawòl la nan sans pa yo, pou yo met magi, pou yo met disèl, pou yo met piman ladan l. Se moun ki pa bay manti pou twonpe moun. Se moun ki pa bay manti sou do lòt moun pou fè tèt yo parèt pi byen pase yon lòt moun. Se moun, alelouya, ki gen konpasyon. Se moun lè yo gade moun nan yo souri, men souri an soti nan kè yo, nan nanm yo. Men se pa sèl, e pa vizaj yo, men sa k anndan moun nan se yon lòt bagay diferan. Se moun ki pa viv an ipokrit ak moun, sa l di w lan, sa l e manifeste an, se sa l ye. Gen de moun k ap pale bèl, gen de moun k ap, m te ka di w k ap pale bèl, k ap enpresyone moun. Men anndan kè moun nan, li sal, anndan kè moun nan, li pa vle wè moun. Lè l bò kote moun, moun pa ka rete bò kote l. Se sa, e se sa l ye. Se moun ki, se jan de bagay sa yo, se moun ki pa fè anyen ki mal, ki pa bay manti, ki pa enpresyone moun, ki pa itilize de langaj, tankou m te ka di w, k ap ba moun, tankou m te ka di w, kòm m sot fè egzanp sou lidè yo, ki pa bay moun fo doktrin. Ou konprann sa m di w lan, ki pa bay moun fo doktrin, se sa. Mande yo kote ansyen yo, ansyen yo pa la. Mande yo sa yo pa p wè anndan legliz lan, w ap wè yon ti gwoup, ti gwoup yo zonbifye a, se li. Se li w wè yo pran, epi y ap fè grimas, ban m di w, epi sa ki je kale a, sa ka ede a, sa ka bay a, se li ou wè yo meprize. Ban m di w, pa kite moun meprize w, tande. Bondye twò gran pou kite moun ap meprize w. Si w t ap gade, si w t ap pran san w byen pou w ap analize tèt ou, pou w t ap gade, pou w t ap chache konprann God purpose in your life, poukisa Bondye kreye w, poukisa Bondye kite w sou tè sa, hein, pou w ap gade mèvèy Bondye nan lavi w, kote Bondye sot avè w, pou w t ap ka chache konprann valè w nan Bondye, ou t ap wè moun k ap meprize w lan, ou pi bon pase l, tande. Ou pi bon pase moun k ap meprize w la, pa okipe w, tande. Rete nan pye Letènèl. E sa l di, e pa moun, e pa jan de moun sa yo k ap meprize moun, k ap enpresyone moun. Ok? So, se sou sa pou rete. Se sa pou kenbe. Amèn, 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 amèn. Sa se travay Letènèl. Pa kite moun zonbifye w, pa kite moun manipile w. Li di konsa, se ki moun ki gen dwa moute sou mòn ki pou Senyè a, ki moun li ki te rantre nan kay ki apa pou li an. Se jan de moun sa yo k ka rantre nan wayòm Bondye a. Se jan de moun sa yo k ka parèt devan de Bondye a. Se moun lè l di w bonjou, li pa vle, e pa bonswa l di w. Se moun lè l di w bonswa, se pa bonjou l di w. Se pa moun k ap chache confuse, se pa moun k ap chache maltrete moun, se pa moun k ap chache meprize moun. Si w gen Bondye anndan w, si w gen lakrent Bondye anndan w, si w gen pasyans Bondye anndan w, si w gen verite Bondye anndan w, ou gon fason pa trete moun, gen fason pa pale ake moun, gen fason pa imilye moun. Ou pa al nan manyen ak bagay ki pa pou ou, ou pa al rantre kò nan bagay ki pa pou ou. Se jan de moun sa yo l di. Amèn. Se jan de moun sa yo l di ki ka rantre. E sa, e sa, e sa, e sa, e sa, se sa. Se moun ki gen onètete lakay yo. Se moun ki gen onètete, moun ki gen imilite lakay yo, moun ki gen jistis lakay yo, moun ki, alelouya, ki gen lanmou lakay yo, o non de Jezi. Se jan de moun sa yo ki gen dwa rantre nan wayòm Bondye a, ki gen dwa rantre, alelouya, nan patiraj Bondye a. Se jan de moun sa yo l ap pale o non de Jezi-Kri de Nazarèt. Nya ou menm, si w konnen ki moun ou ye nan Bondye, wa kite moun manipile w, wa kite moun pase w nan betiz, wa kite moun fè w santi w ke w pi ba ke moun ke w ye a. Pa kite moun fè w santi w pi ba ke w ye a, tande. Bon, menm Bondye ap fache ansanm avè w menm. Menm Bondye ap fache ansanm avè w paske w sipoze konnen byen. Ou sipoze konnen byen, si w di se pitit li, ou sipoze gen bon konprann. Si w di se pitit li, pitit Bondye sipoze pa kite moun ap manipile w. Paske depi w kite moun ap manipile w, ou pa nan wout Bondye. Ou pa nan wout Bondye la. Ok, e ban m wè, m ta pral li yon sòm la, wi. Pa wè, nan sòm premye, li di konsa, Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, heureux l'homme qui ne marche pas le conseil des méchants. Se sa m ap li bagay la byen vit. Qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel. Pa kite moun ap moke w, se sa li ye. Pa kite w pa nan milye konsa, tande. E sa l ye. An nou ale. Vèsè 4 la, li di se moun ki pa fè anyen ki mal, moun ki pa gen move lide nan tèt yo, se moun ki pa nan bay manti, moun ki pa nan fè sèman pou twonpe moun, moun k ap bay manti pou twonpe moun, moun k ap fè kout dwèt sou moun pou twonpe moun, pou tèt yo parèt pi byen pase yon lòt. Se jan de moun sa yo. Ok, moun men yo pwòp, moun kè yo pwòp, se jan de moun sa yo ki va wè, ki va jwenn glwa Bondye, ki va jwenn sa, ok? Se sa l pale la. Moun ki pa nan idolatri, moun ki pa nan peche, moun ki pa nan fònikasyon, moun ki pa nan adiltè, moun ki pa nan vòlè, moun ki pa fè kout dwèt, moun ki pa fè kout plim, moun ki pa fè kout plim pou yo pase, moun ki pa fè anba tab, e se jan de moun sa yo. Bondye ap resevwa adorasyon. Ou ka ap loure Bondye la, Bondye pa janm resevwa louwanj yo, li gen dwa pa janm resevwa adorasyon yo, li gen dwa pa janm resevwa konsekrasyon yo. Ou wè gen de fwa ou fin fè aksyon de gras la, aksyon de gras la tounen pou l kale w ankò, se jan de bagay sa yo, kè w pa pwòp. Moun ki bò kote w la, ou di w ap fè adorasyon, epi ou gen moun ou p ap pale avè l, ou gen moun ou p ap di yo bonjou, lè w wè yo figi w moute 20 jen 4 avril, epi w di m Bondye pral pran adorasyon nan men w. Hein? E pawòl Bondye a di trè klè, anvan w menm vin pote ofrann lan, si w gon frè, si w gon sè w pa ka pale ansanm avè l, se pou w ale. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm, gen yon moman depi m wè on moun. Bon, wè, ban m di w, gon kote w rive, ou konn ki moun ou ye, w ap chache gras, w ap chache konpasyon Bondye, w ap chache rete nan fidelite Bondye. Depi w wè, menm pastè legliz ou an, si w wè l ta boude sou ou, l pa fache, pa pran lasentsèn nan men l. Pito w al pran lasentsèn deyò. Mwen m fè l deja. M pa pral pran lasentsèn nan men moun depi l p ap trete w byen. Ou pa konn sa w fè moun nan, moun nan boude sou ou, moun nan ap fache sou ou, pa pran. Frè w la boude sou ou epi l ap vin ofri manje, l ap vin manje pandan nou anndan an, epi l ap vin ofri, pa pran. Ou anndan kay la, moun nan ap maltrete w, l ap vin pote lajan pran, pa pran. Se pou libere kè w, se pou libere panse w, se pou libere espri w, pa pran. Oh. Si w fè yon bagay konsa, w a kite moun pran, w a kite moun nan, w a pran manje nan men dyab tou, w a manje nan men dyab tou. Pa pran, pa pran. Se moun ki gen kè pi, ki pa fè anyen ki mal, ki pa gen move lide nan tèt yo. Si moun nan pa ka salye w, si moun nan pa ka an akò, m kapab konprann antanke imen, ou p ap janm an akò avèk moun. Ok, men fò gon respè mityèl. Fò gon respè mityèl. Fò moun nan konnen w kòm yon sèvant, kòm yon sèvitè. Fò l gade w antanke yon imen. Gen moun ki gade moun tankou bèt, tankou moun nan pa konprann sa. Pa aksepte moun gade w tankou bèt, pa aksepte l. Se sa pawòl la di la. Li di, se moun ki pa fè anyen ki mal, moun ki pa gen move lide nan tèt yo. Se moun ki pa nan bay manti, moun ki pa nan fè sèman pou twonpe moun. Moun nan konnen sa l ap fè a, moun nan ap viv an ipokrit, moun nan ap viv nan seri de fason, epi lè w mande l, l ap di w l pa konnen. Ou rele entèl. Ou konnen byen. Ou konnen byen. Ou konn byen, byen, byen. Epi moun nan di w rele entèl, li pa konnen. E gaz, jan w wè l la, e konsa l wè. Ou konnen byen. Epi egare yo menm, y ap di w li, ah, gad on koze, mezanmi, nan levanjil Letènèl la, mezanmi. Gad on bagay nan travay Bondye a, gad on bagay, mezanmi, nan wayòm Bondye a. E pa vre, non, non, tèt an nou n ap bay manti, tèt an nou n ap pase nan betiz. Se sa l ye. Amèn. Ann al nan vèsè 5 lan. Senyè a va beni moun konsa. Bondye k ap delivre l la va fè gras. Se moun konsa, moun ki pa nan bay manti. Bondye ap beni, l ap pran swen moun ki pa nan bay manti. L ap pran swen moun, l ap jete rega l sou moun k ap fè efò, moun ki konnen lè yo antò, moun ki konnen lè yo fè yon bagay yo pa te dwe fè, yo mande Bondye gras nan konpasyon, l ap tande, l ap reponn, se sa l di, l ap tande w, se sa pawòl Bondye a di. Moun sa yo, Bondye ap voye rega l sou moun sa yo. Se sa pawòl Bondye a di. M ap chache yon vèsè pou nou la, eskize mwen, si nou wè tèt mwen ba, m ap chache yon lòt vèsè pou nou la, pou m kapab kore sou sa. Bondye ap voye jete rega l sou nou. Senyè a va beni moun konsa, li va pwoteje w, li va leve w an dinite, li va gras li, li va ajoute gras adisyonèl nan lavi w, li va ajoute asirans, pèseverans nan lavi w plis toujou. Se sa l ye. Li va miltipliye sa nan lavi w, paske m kwè nan 2 Korentyen, 2 Korentyen, 2 Korentyen, 2 Korentyen, m kwè m te di 2 Korentyen 5, 21. Bon, alò la, li di konsa, "For he that made to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteous and of God in him." Nan Revelasyon 7, Revelasyon, m ap chache yon referans pou nou, m pa vle ban nou yon referans ki pa sa. Yon referans pou nou, 2 Korentyen 5. 2 Korentyen 5, vèsè 21 di, Kris la pa t janm fè okenn peche, men Bondye fè l pran sò nou sou li, li trete l tankou yon moun ki fè peche. Konsa, lè nou fè yon sèl kò ak Kris la, Bondye fè nou gras. Enben, se jan de moun sa yo, wi, Bondye fè gras la. Ou tande? 2 Korentyen 5, vèsè 21, li di, Kris la pa t janm fè okenn peche, men Bondye fè l pran sò nou sou li. Yo trete l tankou yon moun ki fè peche. Konsa, lè nou fè yon sèl kò ak Kris la, Bondye fè nou gras. Sa, moun ki p ap bay manti, ou pa ka di m ou fè yon sèl kò. moun k ap enpresyone moun, ou pa ka di mo fè yon sèl kou. Moun k ap taye zèb anba pye moun, pa ka di mo fè yon sèl kou. Se moun ki pa nan bagay sa yo, ki fè yon sèl kò, epi Bondye ap fè yo gras, se sa l di nan 2 Korentyen 5. E se sa ou wè l di, li di Senyè a va beni moun konsa, Bondye k ap delivre l la va fè l gras, se sa l di nan Sòm 24. Ok, se sa l di, Bondye va fè nou gras, se sa pawòl la di, se sa pawòl la di. M pa konnen si di yon lòt bagay, mwen menm se sa m wè pawòl la di nan Bib la la. Ok, se sa m wè l di la. Se sa m wè pawòl Bondye a di la. Ok, ann ale kontinye nan vèsè 6 la. Li di se moun konsa ki pou chache Senyè a, ki pou chache parèt devan Bondye Jakòb la. Se moun sa yo ki pou parèt devan, moun ki p ap bay manti, moun ki pa nan enpresyone moun, moun ki p ap zonbifye moun. Ou konprann sa m di w la? Jèn gason ki p ap grate men jèn fi anba ban legliz, jèn fi ki p ap gaspiye dwa jenès yo pou bil kay, pou bil telefòn, pou bil asirans, se jan de moun sa yo, jèn fi ki rete nan, ki gen lafwa, ki rete tann direksyon volonte Bondye, se jan de moun sa yo, ok? Bondye ap pale la, se sa l ap pale la, e sa David t ap eksprime, se sa l te eksprime nan pasaj sa. Li di, Senyè a va beni moun konsa, vèsè 5 lan, Bondye k ap delivre l la va fè gras, vèsè 6, se moun konsa ki pou chache Senyè a, ki pou chache parèt devan Bondye Jakòb la. Ou konnen w pa konsa, se entèvansyon, lè w parèt devan lotèl Bondye a, se entèvansyon pou w al fè, mande Bondye gras, mande Bondye padon pou inikite w yo, pou peche w yo, pou sa w fè yo, pou sa w konsyan de yo, pou sa w pa konsyan de yo, pou Bondye fè w gras. Men kounye a, ou poko ka panse w ke sa, ou poko menm mande Bondye gras pou l padone w kounye a, epi kounye a w ap moute lespri w, w ap moute kòlè w, w ap, non, non. Se pou al mande Bondye gras anvan, paske se jan de moun sa yo Bondye ap pale, David ap pale nan pasaj sa la. Amèn, amèn, amèn. Èske ou konprann sa m di w la? Alelouya. Li di, wete lento pòt yo, vèsè 7, wete lento pòt yo, louvri batan pòt yo gran, louvri pou wa ki gen pouvwa ka rantre. Kilès ki wa ki gen pouvwa sa a? Se Senyè ki gen fòs ak kouraj la, li vanyan nan batay. Wi, se Senyè a ki gen pouvwa, ki vanyan nan batay la. Se li menm, menm Bondye sa ki te delivre pèp Izrayèl la. Lè pèp la ap rele anmwey nan pye Moyiz, devan lamè wouj, yo di pou yo te retounen. Paske nou menm, imen sa yo, sitou nou menm sa yo, nou rebèl. Non sèlman nou rebèl, epi yo zonbifye nou, epi nou vin rebèl, sa vle di bagay la vin doub. Li vin doub. Se menm sa ke pèp Izrayèl la, li di, pèp la di konsa, oh, pito yo te rete nan Ejip, nan peyi Lejip lan, paske pou Moyiz vin mennen yo la, epi pou yo mouri nan dezè a la, e paske kounye a yo ta gen kote pou yo antere nan Ejip, kounye a la, li vin lage yo nan dezè a la pou yo mouri. Enben, Moyiz te kanpe, li di konsa, poukisa nou pa rete an silans? Bondye nou an, se li l ap batay pou nou rete an silans. Enben, se la nou ka wè li di, kilès ki wa ki gen pouvwa? Se Senyè ki gen fòs ak kouraj la, li vanyan nan batay. Epi Bondye manifeste batay li la, li manifeste pouvwa, li manifeste otorite l, li manifeste, alelouya, se li menm, li menm ki kreyati. Si m kreye yon bagay, sa vle di m gen tout otorite, m gen tout otonòm mwen sou li, sa vle di kisa m pa ka fè ladan l la? Bon, e mwen kreye l. Se mwen k konn ki zouti m te itilize, se mwen k konn ki pyès m te mete, se mwen k konn ki pyès pou m retire pou m mete. Dayè menm pyès pa l la, se pa yon derechany. Menm lè li ta yon derechany, men se yon derechany tou nèf. Sa vle di, ret an silans, Bondye ap goumen pou ou. Ret an, se li menm ki gen pouvwa sa a. Se Senyè ki gen fòs ak kouraj la, li vanyan nan batay. Bondye vanyan nan batay nan difikilte, li vanyan nan batay nan maladi, li vanyan nan batay maladi, li vanyan nan batay pèsekisyon, li vanyan nan batay moun, nan imilyasyon, li vann nan batay nan maryaj, li vann nan batay timoun, li vann nan batay pa ka travay, nan soufrans, nan depresyon, nan nenpòt sa l ye, nan nenpòt sikonstans lan, nan nenpòt sitiyasyon an, li vanyan nan batay, e li pa gen anyen li pa ka fè. Bondye gran, li fidèl. Si w rive nan moman kowona sa w la vivan toujou, pou valè moun ki mouri, 100 000 moun mouri, m kwè se 103 pre mil moun mouri, ou wè w pa yonn nan yo, sa vle di Bondye vanyan nan batay. Ou panse se relasyon k fè w kanpe toujou, ou panse se paske moun konnen w, ou panse se lajan. Gen anpil moun nan moman sa ki gen lajan, lajan pa t ka fè anyen pou yo. Gen anpil moun ki gen dè milye, dè milya de dola, la, anyen pa t ka fè anyen pou yo. Yo ale, se gras Bondye, tande, se favè Bondye, tande, se pouvwa Bondye ki fè w la toujou. Remèsye Letènèl, bay Bondye glwa, bay Bondye louwanj, bay Bondye adorasyon, tande. Gen bagay li fè plis ke sa, wi. Bay Bondye louwanj. Pa kite w fè pati de menm moun ki rebèl yo, men bay Bondye glwa, louwanj, adorasyon ke li menm sèl li merite. Li di, wete lonte pòt yo pou wa ki gen tout pouvwa kapab rantre. Ouvri baton pòt ou gran ouvri pou wa ki gen pouvwa. Si ou moun ki gen tout pouvwa, li la, se li menm ki renye, se li menm ki kreyatè a. Ou pa ba l, ou pa ouvri kè, ou pa ouvri espri, ou pa ouvri nanm, ou pa ouvri anyen pou l rantre. Kounye a la, kòman ou pral jwenn gras sa? Kòman ou pral jwenn benediksyon sa? Kòman ou pral jwenn delivrans sa? Kòman ou pral jwenn restorasyon sa? Kòman ou pral jwenn delivrans sa? Ou p ap jwenn li paske kè w di, kò w mare. W ap priye, priye lontan, priye lontan, pou fòs priye w fè, ou fè pou tout kalite de priyè, anyen pa fèt. Pou ki rezon? Paske ou pa, alelouya, ou pa ouvri kè w pou moun ki gen pouvwa kapab rantre, pou wa ki gen pouvwa kapab rantre, pou l kapab ranje, pou l kapab fè de restorasyon nan ou menm, pou l kapab fè de chanjman nan ou menm, pou l kapab fè de reyaksyon nan ou menm. Ouvri kè w pou wa ki gen pouvwa, pou l kapab rantre, pou l kapab fè travay li selon volonte de Dye. Amèn, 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 amèn. Se sa. Apre sa, li di, kilès ki gen pouvwa sa? Se Senyè, chèf lame zanj yo, se li menm ki gen pouvwa sa. Kiyès ki gen pouvwa sa? Se Letènèl dèzame, pa gen lòt ankò. Se li menm, li menm ki Jewova, the Lord God Almighty, se li menm, the everlasting one, se li menm, se li menm ki Prens de pè, se li menm, se li menm, se li menm, se de moun sa ke n ap pale, paske apre li menm, pa gen lòt ankò. Nan Sòm 24 sa, wa ki gen pouvwa sa, si w kenbe wa sa, si w ouvri pòt ou pou l kapab fè travay li, si w rete nan konsekrasyon, si w ba l glwa ladan l, si w onore l ladan l, paske se yon, alelouya, se yon sòm de David kote l t ap loure Letènèl nan kontanplasyon, li t ap kontanple la glwa de Letènèl ki kreye nou nan yon sans de louranj, de adorasyon. E ou menm, anpil nan nou, nou pa ka loure Bondye vrèman vre, nou pa ka ouvri kè nou paske nou pèdi pwoteksyon an, nou pèdi kas la. Wi, nou pèdi l. E sa k fè sa, nou pèdi kas la. E sa k fè nou pral fè yon priyè pou m kapab kite nou. M panse ke m kenbe nou twòp la. E sa gentan fè 1 èdtan, m pa t vle kenbe nou pou tout tan sa. Men dèske m te vle ale a tout sa. Amèn. M pa t vle kenbe nou pou tout tan sa. Men an nou pral priye ansanm pou Bondye kapab dirije nou. Amèn, amèn, amèn. So, kle mwen vle w kenbe nan sa a, se vèsè 7 lan nan Sòm 24 lan, e wete l ante pòt yo. Sa vle di retire tout sa k pa bon nan ou yo. Degaje w, degaje w, retire tout sa k pa bon. Nan moman richès sa, nan kowona sa, degaje w pou retire tout sa ki bloke w yo, pou wa ki gen tout pouvwa kapab rantre. Paske w tande sa l di nan vèsè 4 a 5 lan, li di w se jan de moun sa yo, alelouya, k ap jwenn gras li, k ap jwenn benediksyon l. Si ou menm, ou nan eta sa, ou nan eta sa yo ke l repete yo, e gen plis toujou, alelouya, ou genyen yo, ou p ap jwenn gras, ou p ap jwenn benediksyon. W ap fè tout vi w w ap priye, w ap fè tout vi w w ap mete non w nan kaye pou moun priye pou ou. W ap rele nan tout kalite emisyon, nan tout kalite radyo, w ap rele tout kalite pwofèt, pwofetèz, tout non yo genyen yo, epi pou w ap mande lapriyè, epi gen anpil nan yo ki pa nan volonte Bondye, gen anpil nan yo ki nan menm eta w ke w ye an. Yo gen dwa pa nan menm tit, men ki nan menm eta w ke w ye a. Epi se moun sa w pral mande lapriyè, epi w ap fè tout vi w ap mande lapriyè, epi anyen p ap rive. Ou pa wè sa Moyiz te fè a pèp Izrayèl lan, lè w ap gade, pèp la, Bondye fin fè tout pakou sa ki pèp la, epi pèp la, konsi m te ka di w, yo, chak sa Bondye fè pou yo, yo renmèt Bondye li. Chak sa Bondye fè pou yo, yo renmèt Bondye li. Chak sa Bondye fè, yo renmèt Bondye. Men lè w rantre nan Detewonòm, chapitre 1 jiska 3, menm kote w wè Moyiz ap prepare pèp lan, l ap prepare jenerasyon an, paske tout sa yo k t ap fè rebèl yo, tout sa yo ki t ap fè tèt di yo, yo mouri. Yo mouri nan dezè a, men se lòt jenerasyon ki benefisye tout sa Bondye te pwomèt pèp la depi nan Abraram, Izarak e Jakòb, se yo k benefisye l. E l pa t vle fè yo, li pa t vle yo pou yo fè menm mistake, pou yo fè menm erè ke papa yo, manman yo te fè yo, epi yo menm pou yo kapab jwenn gras Bondye, epi l ap raple yo, l ap raple memwa yo, l ap rafrechi memwa yo, l ap di w lè w te fè tèl batay, ou te fè tèl batay ansanm avèk Ejipsyen, men ki kote Bondye, men kisa Bondye te mande m pou fè, lè w t ap batay ansanm avèk moun lavil Bahan yo, lè w t ap batay avèk moun peyi Filisten yo, lè w t ap batay ak fanmi Amonik, Amalèk yo, lè w t ap batay avèk moun peyi Edon yo, men se sa Bondye te mande m pou m te fè, pou fason pou te kapab jwenn gras. Men nan rebèl nou, nan tèt di nou, nou vire do nou bay Bondye. Se sa w dwe pou fè, rantre nan ou menm pou chache konnen pou ki rezon. Gen de fwa nou kite Bondye, Bondye ansanm avè nou, epi nou pase Bondye dèyè, epi n ale devan pou n al pran. Enben, ou pa t wè sa k te rive Izrayèl? Pèp Izrayèl lan, yo kite Bondye epi yo pral goumen pou y al pran tè. Enben, ale, ou panse w ka beni. Pase Bondye devan, ou panse w ka libere pou tèt pa w. Pase Bondye dèyè, ou panse ou ka travèse moman difikilte a, sikonstans lan. Pase Bondye dèyè, ale, ale. Epi tou, si w wè w nan pozisyon sa, se paske ou pèdi sans espirityèl, ou pèdi sans, ou pèdi favè Bondye a nan ou menm, ou pèdi l, se sa ou pèdi l, se sa l ye, ou pèdi l. Ou pèdi kas sali an, ou pèdi l, ou pèdi kas la, ou pèdi soulye a, ou pèdi sentiwon an, ou pèdi, kòman di sa, the shield of the faith, the shield of faith, ou pèdi l, ou pèdi kloti an, ou pèdi l, ou pèdi sentiwon an, ou pèdi epe de tranche a, e sa k fè l menm lè w ap priye, w ap batay, anyen pa ka regle paske ou pèdi l. Ou pa nan direksyon, ou pa nan volonte, ou pa anba gras Bondye, ou pèdi l. Ou pa ka gen lapè paske ou pèdi soulye a. Ou pa ka genyen batay vrèman vre paske ou pèdi epe de tranche a. Paske se epe de tranche sa ki pral ede w ofansiv pou rantre, pou batay, pou jwenn. Paske se li menm ki pral ede w, se avè l ou pral batay. Bon, ou pèdi l, kòman ou pral batay? Ou pèdi l. Ou pèdi sentiwon an. Ou pèdi sentiwon an. Kòman ou pral batay? Bon, sentiwon an se ladan verite a ye. Bon, ou pèdi l, kòman ou pral batay? Ou pa ka batay. Se kas lan ou pèdi l. Ou pèdi kas lan. Hein? Bon, Bondye te mouri pou ou sou le bwa du Calvaire à Golgotha pou peche w yo. Ou pèdi l. Se la sali a, se la salvation nan ye. Bon, ou pèdi l. Kòman ou pral batay? Se sa k fè tout moun ka zonbifye nou, tout moun ka fè sa yo vle, nou ka pase nou nan betiz jan yo vle, yo gen dwa aji avèk nou jan nou vle paske nou pèdi l. Nou pèdi l, ou pèdi l, ou pèdi l. Oh my God, alelouya, Jésus-Christ de Nazareth. Oh Senyè, men pitit ou, men pitit ou, nou devan twòn de gras ou, nou devan ou. Senyè Papa Letènèl dèzame, di yon mo pou pitit ou. Di yon mo pou pitit ou, Seyè Papa Letènèl dèzame, sa yo ki bezwen w nan moman sa, sa k ap chèche w nan moman sa, sa yo ki egare nan moman sa, Senyè. Sa yo, Seyè Papa Letènèl, ki pèdi wout la, ki pèdi kas sali an, ki pèdi sentiwon an, ki pèdi epe de tranche a, Senyè de Toupwisan. Sa yo, eskize m. Sa yo, Seyè Papa Letènèl dèzame, ki poko janm ka konprann, alelouya, sa yo ki pa vle aksepte a Senyè Dye Toupwisan, sa yo ki egare nan moman sa yo, Seyè Papa Letènèl, sa yo kè yo rankinye nan moman sa a, Seyè, kè yo pa pwòp, Seyè, men yo pa pwòp, panse yo pa pwòp, lide nan tèt yo pa pwòp, Seyè, di yon mo, Seyè, aji pou pitit ou, Seyè Papa Letènèl, se paske yo pèdi kas sali an, se paske yo pèdi asirans ou, Seyè, se paske yo pèdi konfyans nan ou menm, se paske, Seyè Papa Letènèl, se pa ou ki gadò yo ankò, Seyè Papa Letènèl, yo pèdi. Gen moun, Seyè Papa Letènèl Dye Toupwisan, wi, nou lè y al legliz, se vre, yo rantre anndan tanp lan, se vre, Papa Letènèl, men yo pèdi sans lan lontan, yo pèdi favè a lontan, yo pèdi direksyon lontan, Seyè Dye Toupwisan, adorable Pè, n ap mande w gras, n ap mande w favè, ke w touche chak pitit ou, Seyè, nan moman sa, Seyè, sa yo ki egare nan moman sa, fè yo rantre nan patiraj ou, alelouya, o non de Jezikri de Nazarèt, Seyè, pa touche chak pitit ou yo. Pitit ou, Seyè Papa Letènèl, ki pèdi sans espirityèl yo, Seyè, fè yo rantre nan pak la, Seyè Papa Letènèl, menm jan David di konsa, alelouya, l ap pase tout tan l nan ou menm, Seyè, nan pak la, Seyè Papa Letènèl, paske li pa wè yon lòt gadò ki pi bon pase w, Seyè Papa Letènèl dèzame, Seyè Papa Letènèl, m ap mande w gras, fè sa pou pitit ou, al touche yo, al pase manyen yo, al pase vizite yo, al pase jete rega w sou yo, alelouya, o non de Jezikri de Nazarèt, sa ki pèdi kas la, Seyè Papa Letènèl, ki fè dyab la, ki fè advèsè a, ki fè, alelouya, kapab rantre, Seyè, pou kapab domine panse yo, pou kapab domine, alelouya, espri yo, Papa Letènèl, pou kapab mete, alelouya, tout kalite move panse, move lide, move, alelouya, plan nan panse yo, Papa Letènèl, se paske yo pèdi kas sali an, se paske yo pèdi l, Seyè Papa Letènèl, yo pa menm konn chemen, alelouya, pou yo pa konn kòman, alelouya, pou yo retounen, Papa Letènèl, pou yo chache direksyon yo, Papa Letènèl dèzame, alelouya, n ap mande w gras pou yo, n ap mande w, Seyè Papa Letènèl, alelouya, jete rega w sou yo, al pase vizite yo, al pase manyen yo, al pase vizite yo, o non de Jezikri de Nazarèt. Gen nan yo, Seyè Papa Letènèl, ki pèdi, alelouya, ki pèdi chè lan, Seyè Papa Letènèl. Papa Letènèl, se li ki pou ba yo lafwa, se li, alelouya, ki pou ba yo asirans. Papa Letènèl, si nou pa gen lafwa, Papa Letènèl, nou se moun ki san pwoteksyon. Lè nou pa gen lafwa, Seyè, nou se moun ki, alelouya, ki san pwoteksyon. Lè moun nan pa gen lafwa, Seyè, se yon moun, Seyè Papa Letènèl, ki pa konprann, alelouya, pwojè w ki gen pou yo, Papa Letènèl, anndan pwogram nan ke w gen, alelouya, ki p ap ka konprann anndan pwogram nan, alelouya, gen imilyasyon, gen desepsyon anndan pwogram nan, gen tout kalite difikilte, gen tout kalite, alelouya, o non de Jezikri de Nazarèt, gen tout kalite tribilasyon, gen tout kalite, alelouya, tantasyon ladan l. Men lè yo pèdi chè lan, Seyè Papa Letènèl dèzame, yo p ap konn kòman pou yo chèche pou yo gen lafwa ankò, Seyè, paske nan lafwa, lafwa w aprann nou gen pasyans, lafwa w aprann nou rete, alelouya, pou nou, alelouya, pou nou depan de volonte w, pou nou depan, alelouya, de volonte w, Seyè, de direksyon w, de gid ou, Seyè, Papa Letènèl. Gen moun ki pèdi chè lan, Seyè, se sa l di nan Efezyen 6, vèsè 16 la, alelouya. Gen moun ki pèdi l, Papa Letènèl. Se sa k fè nan moman sa, dyab, advèsè, alelouya, ka fè sa l vle nan lavi yo. Gen moun nan moman sa, e sa k fè, alelouya, se akoz de mank dan, alelouya, chè lan, Seyè, yo pèdi lafwa, Seyè Dye Toupwisan, yo pa konn sa pou yo fè, yo egare, Seyè Dye Toupwisan, yo pa konn sa pou yo fè, yo vin depan de moun, yo vin depan de fanmi, yo vin depan de pastè, yo vin depan de sosyete, men yo bliye w, Seyè Papa Letènèl, men se pa ou k ta vle, men se paske yo pèdi, n ap mande w pou jete rega sou yo, n ap mande w pou pase, Papa Letènèl dèzame, adorable Pè, pou ba yo l, Seyè Papa Letènèl dèzame, gen nan yo se pa fòt yo, men se mank de pawòl, se mank de pawòl, Seyè, jete rega w, Papa Letènèl, jete rega w nan yo menm, alelouya, ba yo yon operasyon, Seyè, fè operasyon nan dòmi nan je klè fason w vle, Seyè Papa Letènèl, pran piki penil ou an, Seyè, pini, pike yo, Seyè Papa Letènèl, alelouya, resisite yo, Seyè Papa Letènèl, gen moun ki bezwen pou resisite yo, paske yo pèdi lafwa, Seyè Papa Letènèl dèzame, Jezikri de Nazarèt, di yon mo pou yo, jete rega w sou yo, pase vizite yo, gen moun, Papa Letènèl, ki pèdi sentiwon an, sentiwon verite a, Papa Letènèl, ki pèdi l, Seyè Papa Letènèl, Papa Letènèl, si nou pèdi verite a, Seyè, nan manti, si nou pèdi verite a, Seyè Papa Letènèl dèzame, n ap pran nenpòt sa yo ban nou, si nou pèdi sentiwon. Seyè Papa Letènèl, ki se sentiwon verite a, Papa Letènèl. Nenpòt sa yo jete nan mwèl tèt nou, se li menm k ap manifeste, se li menm k ap parèt nan nou menm, Seyè Papa Letènèl dèzame. N ap mande w, Seyè Papa Letènèl, al touche chak grenn pitit ou, Seyè, ki pèdi sentiwon verite a nan moman sa, Senyè, ki pèdi wout la, Senyè Papa Letènèl, ki egare, Senyè, paske yo pa gen sentiwon sa, sentiwon sa se li k pou fè yo konnen verite, sentiwon sa se li k pou fè yo konnen, alelouya, o non de Jezikri de Nazarèt, ki pou kenbe yo, Papa Letènèl, nan wout la, sentiwon verite sa, Seyè adorab Pè, se li menm adorab Jezikri de Nazarèt, alelouya, ki pou fè yo konnen pou yo pa adore fo dye yo, ki pou konnen, alelouya, s on sèl Dye k genyen, se Dye d'Abraham nan, Dye Izarak la e Dye de Jakòb la, Papa Letènèl dèzame, di yon mo. E sa k fè, Papa Letènèl, ou te toujou ap itilize atravè de Moyiz pou raple pèp la, alelouya, dèske m te fè yon, alelouya, dèske m te fè yon pwomès depi nan, alelouya, depi nan ansyen yo, nan ansèstè yo ki se Abraram, alelouya, m ap kenbe pawòl mwen. E sa k fè, Seyè Papa Letènèl dèzame, alelouya, pèp Izrayèl la te pile, alelouya, peyi kote pwomèt yo, depi nan Abraram pou pase nan Izarak pou rantre nan Jakòb, alelouya, Jezikri de Nazarèt, e pou te itilize pwofèt ou Moyiz pou pèp la te kapab benefisye, Papa Letènèl dèzame, n ap mande w gen moun, Seyè, wi, Papa Letènèl de Toupwisan, ki pèdi l, gen moun ki pèdi l, wi, Senyè, gen moun ki pèdi l, gen moun ki pèdi l akoz de awogans, gen moun ki pèdi l akoz de mank de lapawòl, gen moun ki pèdi l akoz de mank de lapriyè, gen moun ki pèdi l akoz de mank de nouriti, Senyè. Yo pa gon bon gadò, yo pa gon bon bèje sou lavi yo, k ap pwoteje yo, k ap nouri yo, k ap ba yo bon swen, Senyè de Toupwisan. Gen moun ki pèdi sentiwon, ki pèdi verite a, wi, Senyè, Papa Letènèl, akoz de antourajman yo, akoz de anviwònman yo. Gen moun ki pèdi l, wi, Senyè, Papa Letènèl dèzame, Papa Letènèl, Papa Letènèl, di yon mo. Gen moun ki pèdi, se paske yo pa koute w, wi, Senyè. Menm lè, menm jan w te pale avèk Moyiz, ou te di l konsa, alelouya, fwa, alelouya, ale pale avèk woche a, alelouya, pale ake wòch la pou ba dlo, Papa Letènèl, men l te kite otou de li, li te kite pèp la ale fè l rantre pou l fè move san, ale, li pa t pale avèk wòch la, Papa Letènèl dèzame, men l te frape wòch lan, Seyè de Toupwisan, ki fè l te pèdi. Alelouya, ki fè l pa t rantre, Seyè Papa Letènèl dèzame, li pa t rantre nan peyi kote ou te pwomèt la, Seyè de Toupwisan. Seyè, gen moun tou, Seyè Papa Letènèl, se anviwònman yo k pa bon, Seyè Papa Letènèl, ki fè yo pèdi sentiwon an. Seyè Papa Letènèl, gen, alelouya, gen moun se mezon an k pa bon, wi, Seyè, ki fè yo pèdi sentiwon an. Gen moun, Seyè Papa Letènèl, se travay la k pa bon pou yo. Gen moun, Seyè Papa Letènèl, se, alelouya, se kote yo manje a, se kote yo nouri an k pa bon pou yo, ki fè yo pèdi sentiwon an, Seyè Papa Letènèl dèzame. Seyè, di yon mo, Seyè Papa Letènèl, jete rega w sou yo, paske nou konnen, Papa Letènèl, tout pwojè w gen pou pitit ou, se pwojè de pè e non de malè, Seyè Papa Letènèl dèzame, di yon mo, pase vizite pitit ou, pase manyen pitit ou, pase touche yo, alelouya, o non de Jezikri de Nazarèt. Gen moun, Seyè Papa Letènèl dèzame, alelouya, si yo pèdi, alelouya, shield lan, si yo pèdi belt lan, si yo pèdi, alelouya, helmet lan de kas, alelouya, kas sali an, Seyè Papa Letènèl, yo p ap ka goumen, Seyè de Toupwisan. Èske yo ka menm itilize epe de tranche an, Seyè? Yo pa ka ofansif, yo pa ka batay. Menm lè ènmi an vini, Papa Letènèl, pou goumen avèk yo, yo, Papa Letènèl dèzame, yo p ap ka goumen vre, paske yo pèdi tout sans yo, Senyè. Yo pèdi tout, alelouya, tout pouvwa ke ba yo, Senyè. Paske nan pawòl ou di konsa, alelouya, ou ban nou pouvwa pou nou mache sou skòpyon, sou sèpan e sou tout lespri de lènmi. Anyen pa gen dwa fè nou pè. Men Seyè Papa Letènèl, nou pa ka itilize, alelouya, pouvwa sa yo, nou pa ka itilize otorite sa yo, nou pa ka itilize otonòm sa yo, Seyè, nou pa ka itilize pwisans sa yo, nou pa ka itilize l vre, paske yo pèdi l, Seyè, yo pèdi kas la, yo pèdi sentiwon an, yo pèdi pwotektè a, yo pèdi l, Senyè Papa Letènèl. E sa k fè lè ènmi an vini, Papa Letènèl, li fè tout kalite dega. Lè advèsè a vini, li fè tout kalite dega. Lè, alelouya, lè pèsekisyon vini, Seyè Papa Letènèl, Papa Letènèl dèzame, li fè tout kalite dega sa yo, Seyè Dye Toupwisan. M ap mande w gras, Senyè Papa Letènèl. Gen moun ki pèdi yo, Seyè Papa Letènèl. Al touche yo non, Senyè. Al touche yo, Seyè Papa Letènèl. Gen moun ki kouche sou vant nan moman sa. Gen moun ki sou sak yo nan moman sa. Gen moun k ap rele anmwe nan moman sa. Gen moun, menm si yo kanpe devan yon moun, Seyè Papa Letènèl, menm lè yo nan travay la, Seyè, se kè yo k ap rele devan w. Menm lè yo nan travay la, Seyè, se, alelouya, se panse yo k ap rele anmwe devan w. Menm lè yo anndan legliz la, Seyè Papa Letènèl, alelouya, moun gen dwa pa konprann yo, men ou menm ou konprann yo, Senyè, paske se anmwe y ap rele devan w. Gen moun, Seyè Papa Letènèl, ki nan pozisyon, alelouya, ki nan pozisyon Ann nan, Senyè Papa Letènèl, menm lè y a di se sou yo sou, menm lè y a di konsa, kòman fè fi sa a ap aji konsa, men yo p ap konprann, Senyè Papa Letènèl, se kontanple, se lamante y ap lamante devan w, Senyè, y ap kriye devan w, Senyè Papa Letènèl, Dye Toupwisan. Gen moun, Papa Letènèl, k ap kriye, wi, Senyè. Gen moun, Senyè, k ap rele nan moman sa, Senyè. Yo konsyan, Senyè, ke yo pèdi kas la. Yo konsyan ke yo pèdi epe de tranche a. Yo konsyan yo pèdi sentiwon verite a. Papa Letènèl, e sa k fè yo nan sitiyasyon an, e sa k fè yo nan sikonstans lan, e sa k fè yo nan pozisyon ke yo ye an, Senyè. Papa Letènèl, al touche yo, al pase vizite yo, Papa Letènèl. Mete bon konprann nan yo, Senyè. Mete sèvo nan yo, Senyè, Papa Letènèl. Al fè yon dayalisis pou yo, Papa Letènèl. Retire tout move san nan yo, retire tout move, alelouya, retire tout vye ògàn, tout vye enstriman yo pa bon, Senyè, pou yo kapab, alelouya, pou yo kapab sonnen byen devan ou, Senyè, Papa Letènèl, pou wayòm ou an, Senyè Dye Toupwisan, adorable Pè, Senyè Dye Toupwisan, touche yo, Papa Letènèl, al pase vizite yo, al pase manyen yo, Papa Letènèl, nou leve chak, alelouya, chak lidè nan kominote yo devan ou, Senyè, nou leve lidè sivil yo devan ou, sa yo ki nasyonal yo, sa ki entènasyonal yo, Senyè, nou leve yo devan ou, Papa Letènèl, nou wè sa k ap pase nan moman sa, Senyè, nou mande w pou al touche yo, nou mande w pou al pwoteje yo, nou mande w pou al pase, alelouya, pase jete rega w sou yo, Senyè. Gen nan yo k ap bezwen pasyans nan moman sa, gen nan yo k ap bezwen espri de, alelouya, espri de disèneman, gen nan yo k ap bezwen sajès nan moman sa, Senyè, Papa Letènèl, paske nou konprann sitiyasyon, Senyè, Papa Letènèl, yo pa ka pran nenpòt desizyon, Senyè, Papa Letènèl, men fò yo pran desizyon ki an favè pitit ou, Senyè Dye Toupwisan, Wa dè wa, jan falon fason w vle an, Senyè Dye Toupwisan, adorable Pè. Wi, Senyè Papa Letènèl, nou leve tout lidè, alelouya, ki nan county yo devan w. Nou leve tout lidè ki nan city yo devan w. Nou leve tout lidè yo, Papa Letènèl, depite yo, senatè yo devan w, Senyè. Nou leve lidè nan legliz yo, espirityèl yo, tout lidè espirityèl yo devan w, Senyè Papa Letènèl. Nou leve tout reveran yo, tout pastè yo devan w, Senyè. Sa k ap travay pou yo, Senyè. Sa ki depan de ou, Senyè. Sa, Senyè Papa Letènèl, ke w aple yo, lè vrè apele yo, Senyè, Papa Letènèl, sa w rele yo, Senyè, sa w mete nan chan, Senyè, sa w alelouya, sa w plase kòm gadò yo, Senyè, sa w plase yo, alelouya, kòm dirijan, kòm gid yo, Senyè, sa w plase ki pou pran nanm yo, Senyè, Papa Letènèl dèzame, lè vrè yo, Senyè, Papa Letènèl dèzame, m ap mande w, Senyè, al pase touche yo, al pase vizite yo, Senyè, Papa Letènèl, sa ki bezwen, sa k ap entèsede nan moman, Papa Letènèl, nou leve asanble yo devan w, chak asanble nan kominote yo, Senyè, entènasyonal, nasyonal yo nan men w, Senyè. Nou leve chak pitit ou, Senyè, Papa Letènèl dèzame. Nou leve chak nurse yo nan men w, sa yo ki nan lopital yo nan moman sa. Paske kounye a, Senyè, Papa Letènèl, tout moun mele ansanm. Nou konnen gen moun ki pral afekte plis toujou nan bagay kowonaviris sa, Senyè. Papa Letènèl, n ap mande w pwoteksyon pou yo. N ap mande w gras pou yo. N ap mande w pwoteksyon. N ap mande w pwoteksyon pou chak nurse. N ap mande w pwoteksyon sou chak, alelouya, doktè. Chak moun k ap travay yo, Senyè, nou mande w gras ou, Senyè. Kouvri yo, Senyè, Papa Letènèl. Lè y ap parèt devan yo, Senyè, adorable Pè, ou va pwoteje yo. Papa Letènèl dèzame, nou leve, alelouya, chak moun k ap travay nan kominote a, chak lidè yo. O, Papa Letènèl, ou konnen kote yo ye yo, ou konn kote yo ye kon nan moman sa, sa k ap, alelouya, k ap fè aranjman pou legliz ouvri, Senyè, Papa Letènèl dèzame, kite se Lespri ou, kite direksyon, Senyè, Papa Letènèl, ki dirije yo, Papa Letènèl, ki mete bon lespri de konpreyansyon nan yo menm, Papa Letènèl dèzame, kite se, alelouya, kite se travay ou ke y ap fè, Senyè, Papa Letènèl dèzame, aji pou sa yo, Papa Letènèl, k ap fè bon travay yo, paske gen lidè k ap travay pou ou vre, gen lidè k ap entèsede pou ou vre, gen lidè k ap, alelouya, k ap anonse pawòl la pou ou vre, gen lidè k ap fè travay nan nanm yo pou ou vre, gen lidè k ap restore nanm pou ou vre, gen lidè, Senyè, k ap chape nanm pou ou vre, gen lidè k ap chape nanm pou ou vre, Senyè. N ap mande w gras, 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 Senyè, n ap mande w gras, Senyè. Nou leve pèp la nan men w, nou leve pèp la nan men w, nou leve pèp la nan men w, Senyè Papa Letènèl, nou leve pèp la nan men w. Netwaye kè yo, netwaye lespri yo, netwaye panse yo, Papa Letènèl dèzame. Di yon mo pou yo, di yon mo pou yo, di yon mo pou yo. Yo va beni, yo va delivre, yo va leve, e yo va konnen ke se ou menm ki Senyè, ke se ou menm ki Wa dè wa, Ke se ou menm ki Letènèl dèzame. Wi, Senyè, ou fè l vre. Wi, Senyè, se ou sèl ki te ka fè l vre. Wi, Senyè, mwen remèsye w, mwen egzalte non w, mwen glorifye non w, mwen ba w tout glwa, Senyè. Mwen remèsye w pou moman sa. Mwen remèsye w pou, alelouya, pou moman favorab sa. Mwen remèsye w, Senyè, pou jis mwen menm tou, ou kapab itilize panse m, ou kapab itilize, alelouya, entèlijans ke w ban mwen. Se pa mwen ki gen l pou tèt mwen, ke w ban mwen, Senyè, pou kapab motive, pou kapab ankouraje, pou kapab ede lòt yo, Senyè, ki nan fènwa, Senyè. Mwen beni non w pou sa. Mwen glorifye non w pou sa. Mwen manifye non w pou sa, Senyè. Mwen ba w tout glwa, adorasyon ke ou menm sèl ou merite. Mwen leve chak evanjelis yo nan men w. Mwen leve chak reveran yo nan men w. Mwen leve, alelouya, chak adoratè, adoratris yo nan men w. Mwen leve, alelouya, o non de Jezikri de Nazarèt. O, chak sa k ap travay pou chan nan men w, Senyè. Nou leve yo devan w. Nou leve chak pitit ou yo. Nou leve chak fwaye yo nan men w. Nou leve chak manman pitit yo nan men w. Nou leve chak papa pitit yo nan men w. Chak timoun yo nan men w, Senyè. Nou leve yo nan men w nan moman sa. Nou leve chak imen, alelouya, dans le monde entier nan men w, Senyè. Sa k ap fè volonte w, sa ki nan rebèl toujou, sa ki gaye, Senyè, Papa Letènèl, voye rega w sou yo, Senyè. Chèche yo, Senyè, Papa Letènèl. Pase vizite yo, menm jan, alelouya, otè a di, kan w okipe lòt yo, pa pase lwen. Senyè, pandan w ap okipe m, pa pase lwen lòt yo ki egare, lòt yo ki pèdi, lòt yo ki san sans, lòt yo ki pa konn, alelouya, ki pèdi wout chemen an, lòt yo ki pèdi. Gen lòt tou, Senyè, ki la, men yo egare, yo pa konn sa pou yo fè, Senyè. Men se sa, se mank de lapawòl, mank de konsekrasyon, mank de santifikasyon, mank de lapriyè, mank de, alelouya, de, alelouya. Yo pa konsantre sou vi entim yo, men yo depann de moun, yo depann de manman, yo depann de papa, yo depann de pastè, yo depann de sosyete a, men yo pa depann de ou menm. Senyè Papa Letènèl, o, pase vizite yo, pase touche yo, fè yo konnen menm Dye ki te la ayè a, se li menm ki la jodi a. Alelouya. Pèsonn pa ka delivre yo ke ou menm sèl. Pèsonn pa ka retire yo ke ou menm sèl. Pèsonn pa ka, alelouya, restore yo ke ou menm sèl. Pase vizite yo, pase manyen yo, Seyè Jezikri de Nazarèt. Seyè, m priye w an gras. M priye w an gras. Ke chak nanm ki t ap koute, ke chak nanm ki t ap tande, ke chak nanm k ap swiv nou, e ke chak nanm ki va tande, alelouya, ki va, alelouya, ki va kontinye pwoteje, alelouya, ki va kontinye pataje, excusez-moi, ki va kontinye pataje, alelouya, emisyon sa, live sa, alelouya, o, Papa Letènèl, ke nanm yo va kapab beni, e konsa moun ke l va jwenn yo kapab beni, moun ki va gade sa, k ap gade nan moman sa, ke nanm yo beni, ke nanm yo beni, ke nanm yo beni, ke gras ou kouvri yo, ke benediksyon w kouvri yo, ke favè w kouvri yo, ke pwoteksyon w kouvri yo, alelouya, ke tout sa w gen nan djakout ou pou yo, Seyè, pase, alelouya, awoze yo, Papa Letènèl, e sa k pa nan pozisyon pou yo resevwa l kounye a, Seyè, Papa Letènèl dèzame, jan otè a di konsa, si se lespri nou ki pa fin pwòp, alelouya, men nou vini devan w, Senyè, alelouya, Papa Letènèl dèzame, m depoze yo devan lotèl ou, m depoze yo devan lotèl ou, m depoze yo devan lotèl ou, lotèl ou, Seyè, kote, alelouya, menm jan Abraram t ap priye, alelouya, nan Jenèz chapitre, alelouya, 12, kote l te prepare yon lotèl pou l te konn lapriyè w, pou l te konn onore w, pou l te konn, alelouya, o, pase moman entim ansanm avè w. E se la, alelouya, Jakòb, Seyè Dye Toupwisan, li te wè, alelouya, anj lan, li te wè chenèl la, kote anj yo ap pawaze. Seyè Papa Letènèl, chak pitit ou, alelouya, ki dedike yon moman espesyal, Seyè, nan lavi yo, oubyen nan mezon yo, mete apa yon chanm, yon kote pou yo lapriyè, pou yo chache prezans ou, pou yo chache gras ou, pou yo chache santifikasyon, pou yo chache espri de disèneman, sentete ou, Senyè, pou yo chache moman de konsekrasyon, Senyè, Papa Letènèl, ke gras ou kapab, alelouya, manifeste, Senyè, ke chak lè yo rantre anndan, ke chak lè yo depoze, alelouya, devan lotèl la, Seyè Dye Toupwisan, lè yo parèt, Seyè, se pou yo wè anj yo, se pou yo wè lè cheriben, se pou yo wè, alelouya, alelouya, tout cheriben yo, se pou yo tout wè Mikayèl yo, se pou yo wè Gabriyèl yo, nan nenpòt dosye a, e pou va di, alelouya, se pou yo ka kominike an entim ansanm avè w, pou anj yo kapab pase vizite yo. E Seyè Papa Letènèl dèzame, e gen nan moman, Seyè, se pa anj w ap delege, se pa anj w ap delege, se ou menm, alelouya, k ap parèt an dirèk, k ap parèt, k ap vini, k ap di nonm, leve, pou dat ou kanpe devan la, pou dat ou devan pi an, pou konbyen tan, chak moun vini, yo desann, chak lè pi, alelouya, yo basen, yo balanse pase dlo a nan basen an, yo desann, yo jwenn delivrans yo, yo jwenn gras yo, yo jwenn favè yo. Men ou menm pou 38 an, ou devan la w pa janm ka leve. Seyè Papa Letènèl, gen moun k ap priye lontan, gen moun k ap chèche gras ou lontan, gen moun k ap rele, si se priye yo pa priye byen, si se apwoche yo pa apwoche w byen, Seyè, si yo pa alelouya, yo pa konn kòman pou yo adrese w byen nan dosye an, Seyè, Papa Letènèl, Dye Toupwisan, fè yo gras, Senyè, desann, Seyè, menm jan Jezi te parèt devan nonm nan, li te di, nonm leve non, pran nat ou ale. Seyè, gen moun ou konn kwè, se sa w pral fè pou yo. Gen moun nan moman difikilte yo, se sa w pral fè pou yo. Seyè, Papa Letènèl, jete rega w, jete rega w, jete rega w, Senyè, jete rega w, Senyè, jete rega w, Senyè. Gen moun se sa, Papa Letènèl, oh, k ap bezwen pou di yo, pran nat ou ale, k ap bezwen di, leve siye dlo nan je a, dlo imilyasyon an, dlo desepsyon an. Alelouya. Moun yo di yo p ap janm anyen yo. Moun yo di yo p ap janm pase yo. Moun yo di w sa se wè a wè yo. Moun yo di w sa ou ba de yo, alelouya. Yo trete yo kòm moun ba yo, Senyè. Papa Letènèl dèzame. Moun y ap pase sou yo, yo p ap salye yo. Moun y ap pase sou yo, yo boude sou yo. Moun y ap pase, alelouya, paske yo pa gen yon ran sosyal de finansye. Ran sosyal, ran sosyal, yo pa gon ran finans, yo pa gon ran nan sosyete a, yo pa gon relasyon. Papa Letènèl, yo gade yo ba, men Papa Letènèl, pi gran relasyon an, se ou menm. Pi gran relasyon, se ou menm. Seyè Papa Letènèl, pase vizite yo, pase touche yo. Nou priye w an gras, ki vi ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Ke gras Bondye kouvri w, ke favè Bondye kouvri w, ke benediksyon Bondye kouri dèyè w, ke tout sa w ap chèche nan prezans Bondye, ke tout sa, alelouya, w ap priye, ke Bondye fè w jwenn li o non de Jezikri de Nazarèt. O non de Jezikri de Nazarèt. O non de Jezikri de Nazarèt. Mwen beni non Senyè a pou moman ke m te pase ansanm avèk ou. Mwen di Senyè a mèsi, ke nanm ou kapab beni. Kontinye pataje, alelouya, kontinye pataje live yo, kontinye pataje emisyon yo, alelouya, e link yo, kontinye abòne chanèl la, kontinye subscribe the channel, subscribe, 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 pataje ak fanmi, pitit, tout moun ki otou de ou. Si ou menm ou beni, yo menm tou kapab beni. Pataje, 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 alelouya. E follow and like paj Facebook la, ki se Evolution Variété Show. Se te zanmi w, Sè Flosty, ke Bondye beni w e rete avèk lapè, pase yon bòn semèn, epi nou va rankontre pou lòt semèn. Ke Bondye beni w. What a Savior. Hallelujah. What a friend. Savior. He helped me. He keep me in love. He's with me. Jesus, what a strength in weakness. In weakness. Let me hide myself. Oh, tempted. Be my strength, my victory with Jesus. What a strength. Let me hide myself. Oh, He my Savior, He my, oh, say hallelujah. What a Savior. Hallelujah. What a friend. Savior. Keeping, loving, He's with me. Come on, lift up your hands.